Doktè Lubin, èske Ayiti bezwen chanjman? San dout, Ayiti bezwen chanjman. E lè n ap pale de chanjman, nan langaj trè teknik, gen de gran kategori chanjman. Gen sa ki rele chanjman evolisyonè, wè, kote ke se chanjman an li, l ap fèt gradyèlman, wè. E genyen chanjman revolisyonè, ki se yon chanjman ki vle di yon ripti avèk sa ki an plas oubyen sa ki egziste a. E nòmalman, nan yon chanjman revolisyonè, bagay yo p ap janm menm jan ankò. Wè? Paske se yon fen, se yon ripti. Donk, nan ka Ayiti a, non sèlman li bezwen chanjman revolisyonè, men li bezwen chanjman evolisyonè tou. E fò mwen di w nan pratik mwen, mwen itilize sa ki rele modèl Burke and Lutwin Model of Organizational Change. Modèl sa, modèl Burke-Lutwin pou chanjman òganizasyonèl, se yon modèl mwen itilize nan pratik mwen e mwen te vin an kontak avèk modèl sa lè m t ap fè dezyèm metriz mwen a Columbia University, e moun ki kreye modèl sa, ki se Doktè Warner Burke, li te sipèvizè mwen. Se li ki sipèvize dezyèm tèz metriz mwen a Columbia University. E modèl sa, nou ka di se li ki pli, an tèm de chanjman, kòman w chanje sistèm, aktyèlman, se li ki pli avangad, wè. Se li ki, an anglè yo di, e se li ki cutting edge, wè. Donk, modèl sa, li di ke pou fè chanjman evolisyonè, se nan bwat, se nan sou-sistèm yo ke w ale. Tankou pa egzanp, ann di ke se klè, san ekivòk, yon sou-sistèm tankou sistèm edikasyon ann Ayiti a, li bezwen chanjman. Sistèm lajistis la, li bezwen chanjman. Sistèm de la sante, li bezwen chanjman. Men, nan modèl sa a ki genyen 12 levye e ki pran an konsiderasyon anviwònman ekstèn nan, ki jwe yon gran wòl, yon wòl preponderan, li pou fè chanjman revolisyonè, fò se 3 levye ke w manyen, notamman levye leadership la, levye misyon an, avèk sa ke yo rele levye nan kilti la. Kilti òganizasyonèl. Kilti òganizasyonèl. Donk, se sa k fè, dans le cas de Haïti, li nesesè, si n ap pale de yon chanjman revolisyonè, nou, leadership la oblije ranplase. Paske se leadership la ki anpeche sa ki nan preyanbil ke w sot li pou nou an, wè, se li ki anpeche l ateri. Kote ke fò ke ou vini avèk yon lòt leadership ki ka ofri yon misyon e ki kreye yon kilti ki kilti òganizasyonèl ki konpatib avèk misyon an, avèk rezondèt nasyon an, avèk preyanbil la. Wè. Donk, sa vle di, m konprann, Doktè Justice, ou vle di ke Ayiti bezwen yon nwayo, yon gwoup de moun ki wè sa w wè la a. Epi, gwoup de moun sa yo menm, yo pral vin avèk yon sousistèm edikasyon k ap pèmèt, k ap fè ripti la. Paske pa bliye yo di ke edikasyon Se transmisyon valè, kilti, sivilizasyon de yon peyi, ok, pa yon jenerasyon an lòt jenerasyon. Sa vle di ke gwoup de moun sa yo, y ap mete an plas yon sou sistèm edikasyon k ap fè ke jenerasyon k ap vin apre yo p ap kontinye bwè menm move lèt maledikasyon an, ki p ap kontinye manje menm manje rasi, menm manje si jenerasyon avan yo t ap manje a. E ap gen ripti la ki fèt. San dout. E sa nou wè sa gen kèk peyi ki fè sa. Pa egzanp, lè w gade bagay sa, an Bolivi se sa Evo Morales avèk yon seri de, avèk mesye ki t avè l yo fè. Wè. Donk se sa yo fè. Donk yo, edikasyon an menm se sa. Li klè. M dakò avè w. Non, san dout. Edikasyon, sistèm edikasyon an, li jwe yon gran wòl. E sitou nan chanjman evolisyon an, evolisyonè a. Paske se li ki ap pèmèt, ki ap pèpetye nouvo sistèm ki ap an plas la, wè, e kòm ou di, ki ap asire ke maintenance la, ke nou mentni sa ke nou mete an plas la. Wè, se sa. E, men, retounen pou fè, pou anjandre chanjman revolisyonè, Manzè Elida, li absoliman nesesè ke ou ranplase lidèchip la, ki pral ofri yon misyon e ki kreye yon kilti òganizasyonèl, si w ta vle, ki ka, ki konpatib avèk. Rezondèt nasyon. Se sa. Pou m apiye w, Doktè Justice, semèn nan m t ap li literati sou bagay sa yo, pou montre w ke ou tèlman gen rezon. E Ozetazini aktyèlman, resaman la, yo sot fè yon ankèt la, anndan yon seri de gwo, anpil antrepriz. Yo gade pou yo wè kòmsi ke, paske yo remake kòmsi ke anpil antrepriz sa yo, gwo kòporasyon sa yo, jeneralman lè yo byen fè chanjman, yo fè planifikasyon estratejik. Se sa. E sa yo panse, e sa yo panse. Se sa. Kounye a yo wè ke men, bagay sa li pa efikas. Li pa ka fè chanjman w ap di a. Se sa. E yo wè ke se apeprè, se 20 pousan ladan yo sèlman ki arive reyisi. Ò, an Ayiti, se sa nèg yo fè an Ayiti. An Ayiti, w ap gade menm pou edikasyon, kèlkeswa sa yo vle fè a, yo vle chanje a, se yo toujou panse a yon plan estratejik. Ò, plan sa a li twò piti pou sa w ap di la. San dout. Modèl sa w bay la, e li menm ki, m ta di kouman ki efikas vrèman. Se sa. Men, selon jan m ap tande nou la, èske Ayisyen prepare pou chanjman nan sistèm nan? Si m konprann ou byen, w ap mande m, Manzè Elida, èske Ayisyen ki ap viv. Viv ann Ayiti prepare pou chanjman? Well, genyen yon ekwazyon oubyen yon fòmil matematik ke teknisyen chanjman itilize pou ka ede detèmine èske mas la, èske yon gwoup, èske yon pèp prepare pou chanjman. E nòmalman, menm anvan ou planifye chanjman, li klè ke w ta dwe kòmanse avèk èske, pou reponn kesyon sa a. Donk, pou wè si l ka predi deja si ap gen chanjman. Èske pèp la prepare? Èske w ap ka jenere mas kritik ki nesesè pou chanjman sa a materyalize? Ok. E fòmil sa a, yo rele l The David Gleicher Formula. Fòmil David Gleicher de chanjman. Li yon ti jan konplèks, men te m ba nou li an grosso modo. Fòmil lan se C egal A miltipliye pa B miltipliye pa D, valè l pli gran ke X. Te m bay. Èske w ka redi l ankò? Ok. Se C egal A miltipliye pa B miltipliye pa D e valè l pli gran ke X. Now, sa sa vle di? C a, li egal chanjman. Ok? Egal A, sa vle di ke moun yo, mas la, yo pa satisfè a jan bagay yo ye a. Ok? se sa ki A. E answit, B, se ke moun yo, li klè pou yo nan tèt yo, ki sa ke yo ta renmen. Pa egzanp, yo ta renmen dlo pwòp pou yo bwè. Dlo potab. Dlo potab, yo ta renmen ke lè yo malad oswa pitit yo malad, yo ka wè yon doktè, yo ka jwenn swen medikal, wè. Yo ta renmen ke, hey, pitit yo ka al nan bon lekòl, ou konprann, se pa nan lekòl bòlèt, nan lekòl ti toto. Yo ta renmen lè yo soti lakay yo, yo wè lari a li pwòp, ou konprann? Donk se yon ansanm de bezwen. Se sa. E yo ta renmen konnen ke yo genyen de chèf deta, òm deta, de politisyen, de lidè, de lidè ki k ap panse pou yo, k ap panse pou yo, ki pa nan koripsyon, ke yo ka al dòmi lèswa, ke yo konnen ke nèg la, lidè sa yo, fanm ou nèg sa yo, yo pa pran tout lajan an, yo voye l nan lòt peyi, ou konprann, eksetera. Donk, yo konn sa ke yo vle, trè klè. Donk, yo gen konfyans nan lidè yo. Se sa, sa se te e B a. E D a vle di ke yo konnen ki premye de twa pa pou yo pran pou yo arive fè chanjman ke yo bezwen an, e lè ke twa bagay sa yo an plas, e donk ris la ki se X, yo wè ke mas la wè ke pèp la, ke l ka pran risk la. Men, dans le cas de Haïti, nou wè ke A, pèp la, vrèman vre, li pa satisfè, paske se li, ou konprann, ki ap soufri, ki ap pran mizè a. B, li konnen vrèman sa ke li vle, li konnen ke l pa vle ke sa ki egziste aktyèlman an, li pa bon pou li, l ap mal pase. Men dans le cas de D a, nou gen yon ti pwoblèm. Kote ke ou jwenn se leadership opozisyon an ki ta sipoze trè klè pou fè mas la, pèp la konnen n ap fè 1, 2, 3. E si nou fè 1, 2, 3, n ap ka rive kote ke nou vle rive a, n ap ka fè chanjman ke nou vle a. Men sepandan, nou wè gen anpil konfizyon nan aspè 2 a. Donk, pou m reponn kesyon w lan, Manzè Elida, an itilizan fòmil David Gleicher a, m ap di w wi, pèp la li nan yon men li prepare, paske li pa satisfè, e l konn sa ke l ta vle, li konn sa l bezwen, sa ke li vle tou, men sepandan, nan varyab 2 a, gen anpil konfizyon. Wè? Donk, pèp la, se sa k fè li poko pran risk la, kote pou l chavire chodyè a. Alò, Doktè Lubin, ou pwente du doigt leadership opozisyon an ki fèb oubyen paske si pou pèp lan pran risk lan, fò l gen de lidè ki akonpanye l. Se sa, san dout. Ok, donk Doktè Roselor, ou dakò a sa Doktè Lubin di an? Egzakteman, donk sa vle di donk, jisteman se leadership la ki fè pèp la pou ka pran risk la. Paske leadership la, e kòm n ap di opozisyon an, nèg yo voye de move mesaj. Ok? De mesaj ki menm konfi. Yeah, mesaj ki konfi. Se sa k fè pèp la poko wè ki kote l gad avèk lidè sa yo. Paske nou konn tande Doktè Jistri ap di sa, nan emisyon, nan gwo cho ki gen fèt anndan peyi a, kote mesye opozisyon an yo toujou reyini ap pale. Men lè w gade kòmsi lè w gade, ou wè kòmsi ke, se kòmsi ou wè opozisyon ak pouvwa a, ou wè sosis yo mare, yo fè yon sèl. Wè, tankou, pou w ba w egzanp, ou gen dwa wè la, lòt la ap di, a wè, w ap sipò, yon manm nan opozisyon ap di, a wè, monchè, w ap sipòte yon dal bandi, ou s on valè pur, ou s on valè sur. Wi. Men sepandan, Men monchè, ou konprann? Donk, tout bagay sa yo. Sa se grav sa. Yo prete tèt yo a konfizyon. Entèl se zanmi m. Ou wè entèl se zanmi m, oubyen ou wè ke on manm nan, antre gime, gouvènman an, gen dwa, li rantre nan opozisyon, yon mwa, 2 mwa pa pase, li gentan retounen. Ou konprann? Nan. Nèg ki se de pwostitiye politik yo. Donk, tout sa voye se vrèman de mesaj ki pa klè nan tèt pèp la. Pèp la, li nan yon konfizyon, li anbivalan. Ou pa ka di m yon gwoup de moun k ap fè pèp la soufri, epi gwoup de moun sa a, kounye a, pou lan pase men lan kou yo, se kòmsi m ta di w, epi w wè, se menm moun sa a ankò, pita, lè w sou pouvwa a, ki pral avè w tou. Wè, e moun, yon gwoup moun ki vyole konstitisyon an, paske konstitisyon an li trè klè kòman ke moun vin asime yon seri de pòs. Tankou an di, yon seri de pòs tankou pòs minis, eksetera. Men, si moun yo vyole konstitisyon an, ou pa ka nan opozisyon kounye a, lè w ap fè referans a moun yo, se minis entèl, se prezidan entèl. Non! Ou dwe defini advèsè la nan yon manyè trè klè pou pèp la konnen a ki sa ke li an afè. Li an afè avèk on dal gwoup endividi ki pran yon peyi an otaj e ki ap fè moun soufri. Monchè Doktè Justice, ou wè sa w di la, gon bagay m toujou ap di sa nan tèt mwen. Te gen yon lidè politik nan peyi a ke tout moun te apresye misye, tout moun te wè ke se te yon, se te yon, se te yon, se te yon bon konbatan. Se yon nèg, yo te di ke se yon nèg ki te dwat, ki te gen liy, ki te gen prensip. Men, e li te pote yon mesaj ke tout moun te ka apiye, tout moun te apiye mesaj misye a. Men piske misye rete nan mitan menm nèg, menm ti klan, menm ti klan k ap fè pèp la soufri a, lè anivèsè yo, anivèsè yo, li rele yo nan telefòn, se zanmi, konprann, donk nèg yo, epi youn toujou ap pale, youn, kòmsi yo, donk pèp la konfize vre. Finalman, pèp la pa janm pran misye oserye. Se sa. E sa k fè, wè, men si misye, m panse ke si misye te met nèg sa yo de kote, li te al chache nouvo vizaj, moun ki pa gen pasif. Se sa. Ok? Des jeunes ki pa gen pasif, pran yo, fè mouvman avè yo, m ba w garanti jodi a mouvman sa a t ap yon gwo mouvman. E mwen kwè ke li lè li tan tou pou nou fè l trè klè, se ke depi yon moun oubyen yon antite l ap fè Ayiti mal, l ap fè Ayisyen mal, li pa ka zanmi w. Yeah. Li pa, si w vrèman vre, èske mwen menm, m t ap gen pitit mwen, yon moun ap fè, m konnen moun nan ap fè l mal, kote ke m pral rele moun nan zanmi? Donk, mwen menm pèsonèlman, gen anpil aktè sou teren an, nan, antre gime, opozisyon ke m pa pran yo twò serye. Paske mwen konnen ke jan yo di yo renmen Ayiti vrèman vre, jan ke yo di yo renmen pèp ayisyen, men si se vre yo te renmen Ayiti, yo te renmen pèp ayisyen, èske yo t ap nan, ou konprann, rele moun ke yo konnen, ke yo gen bon prèv ki ap oprese pèp ayisyen, ki ap fè pèp ayisyen soufri, kòman ke ou ka nan rele moun sa zanmi, e de tanzantan, wi, ou son valè pur, ou son valè sur, ou konprann, pou la nasyon, ou son rezèv pou la nasyon, non! E, m pral di, e, a frè m yo ki pran pozisyon enstitisyonalis yo. Kote ke lè y ap pale, yo gen yon tandans yo di, wè, se kreye bon enstitisyon, eksetera. Pa gen pwoblèm. Men, sa ke fò ke yo pa janm bliye, kòm Doktè Roseau toujou di, se moun ki kreye enstitisyon. Wè, e nan fen jounen an, pa ke m ap minimize konesans edikasyon, paske nenpòt moun konnen m, yo konnen nou, se yon bagay ke nou bay anpil valè. Men sepandan, nan fen jounen an, karaktè moun nan, èske l renmen Ayisyen tout bon? Èske vrèman se yon vrè patriyòt li ye? Bagay sa yo, m te ka di, yo ankò menm pli enpòtan. Pran pa egzanp Soulouk, Faustin Soulouk, s on nèg istwa rapòte nou ke li pa t menm konn li ekri, nèspa? Wi, se sa istwa rapòte. Men, si se pa t Faustin Soulouk, èske nou t ap gen sa k rele edikasyon riral? Non! Se misye sou prezidans li an, li wè nesesite pou ke Ayisyen ke yo kite ap vejete, antre gime, andeyò yo, an pwovens, fò ke yo gen aksè a edikasyon. Se klè. Ya, e sa k fè, e sa k fè nan sans sa vrèman, ou ban mwen e toujou, ou ban mwen anvi, ou ban mwen gou pou m al fè rechèch sou Soulouque. Paske gen anpil bagay yo di sou misye, fò m al fè rechèch pou m wè vrèman ke èske se, èske yo vrè. Wè, paske donk, e mwen menm, istwa Ayiti, istoryen ofisyèl yo, sa nèg yo rapòte an Ayiti, fò w toujou pran sa ak pensèt. E sitou lè s on moun ke y ap demonize, al gade, toujou gon bagay dèyè l. E depi w wè ke gon lòt ke y ap adore, y ap mete l sou yon pyedestal, al gade. Se si, m prèske garanti w a 100 pou 100, Se paske moun sa a ke y ap glorifye, y ap deyifye menm nan, se paske l ale nan sans yo. Se sa. Se sa. E nou konnen vrèman ke, nou konnen vrèman ke ti mesye, ti gwoup moun ki ekri bagay sa yo, nou konnen nan ki liy yo sitiye, ki bò yo kanpe. Nou te ka pase tout jounen ap pale, sitou se sijè Doktè Roselor. E ou menm ou se yon pasyone de leadership. Alò, nan pwochen nan pwochèn prezantasyon nou pral fè a, nou pral gade pou ou. Mesye yo pral eseye reponn kesyon an, Èske moun ki alatèt peyi Dayiti kounye yo, yo sipoze ale?